Se yon jou maten, yon jou maten mèkredi kounye a la m leve, matant mwen wè m sot Pestel, kounye a la li di m o li pral fè yon bagay. Mwen mande l kisa, li di m ti gason an pou m mennen l nan Ocha si m al tire l. M di kisa w pral fè avè l? Li di o sa tou piti. Li di m sa depi an mèkredi. An jedi maten menm li fè m leve e li k leve m nan kabann. Kounye a la m vin chofe yon manje. Mwen vin chofe manje a fè m mennen ti gason an avèk pou m mennen l pou n al tire l ansanm mwen menm Jean fils li an. Kounye a la pandan yo fin fè m bay kout kouto a kounye a la mwen kanpe pou m ka gade sa yo fin fè kounye a la yo fè m ale men m pa fin gade sa yo fin fè a an apre yo fè m jete kouto a an apre dèske li gon ti gason de katran, li fè m chita pou m al veye ti gason an. Lè l fin fè sa l ap fè a menm, m pa konnen sa l fè nan do m. Kounye a la li voye m al boule kò ti gason an. Ou di ou fin ba l yon kout kouto. Kote ou ba l kout kouto a? Bò kòt li. Ou di se matant ou ki te voye w fè sa. Wi. Ki jan matant sa rele? Ketia Jean, Ketia Porti. Ketia Porti a kisa li pou timoun nan? Li menm neve timoun nan ye pou li. Timoun nan e neve l li ye. E ou menm ki relasyon w gen ak timoun sa? Kisa Ketia ye pou ou? Ti gason an anndan kay la li ap viv avè m. Ti gason an te gen yon premye bagay ki rive l premye fwa. Li gen yon jou fèt, pandan li pral nan bann kounye a la li tonbe nan yon rigòl. Pandan l tonbe nan rigòl la, rigòl la gen yon pati bann boutèy, gen yon ti boutèy ki chire pati sa la konsa. Kounye a la mwen ranmase l nan rigòl la. Matant li menm te devan jibile a. Pandan l wè m pot ti gason avèk tout san, m di l men ti gason an, m pote avèk san. Kounye a la li di konsa o kite kaka a mouri non, kite l mouri non. M di a pa ka kite l mouri. Kounye a lè m mennen l lopital la, tout moun ap mande pou li, moun nan, misye ap mande pou li, li pa vle vin. Kounye a la se mwen ki te fè kè mande pou yo ka koud li. An apre yo te ba l yon preskripsyon, se yo ki te pran preskripsyon an ba l, mande pou yo achte siwo pou yo ka bay maladi a. Men, lè w ba l kout kouto a, èske timoun nan mouri sur le champ? Li pa mouri sur le champ non, paske m pa konn sa pou m fè avè l, paske yo fè m ale. Ok, ou di ke apre sa yo voye w al boule kò a. Wi. Lè w rive, kòman w te jwenn li? Lè m rive, m jwenn bò kò sa yo bay avèk bò bouch la chire nèt, bon, sou sa chire. Konbyen moun ki te patisipe nan aksyon sa a? 3 moun wi. Kiyès yo ye? Se mwen menm, Jean Fritz and Ketia. Kisa Jean Fritz te jwe nan asasina sa? Enben se yo ki, e Jean Fritz ki kenbe men timoun nan ki fè m tiye timoun nan, an apre yo fè m ale. Kisa te pwomèt ou lè w fin tiye timoun nan l ap ba ou? Bon, li pwomèt mwen dèske mwen potko janm al lekòl, m fè 2 zan avè l, m poko ka al lekòl, tout moun ap joure m. Kounye a la, pandan li di m sa, kounye a la, li pa t, lè yo te pale de bagay lekòl avè l, li pa t konn sou sa. Se konn lè l vini sot pestè, li di l ap achte inifòm, l ap fè tout bagay, men l ap ban m lajan, l ap mete m lekòl pou m pa fè bagay timoun nan. Ok, Nathan, antanke jenn gason, èske w, lè w fin tiye timoun sa, lè yo di w fè aksyon sa, ki konsekans ou te konnen sa ta pral bay? M pa konn ki konsekans li te pral fè non, men lè m fin tiye timoun nan, sa fè m mal, li repwoche m tout kò m ap tranble pandan m fè l bra. Dakò. Nou leve menm kote? Nou pa leve leve menm kote non, nou ret nan menm kay paske m se yon timoun ki lari pase m t ap viv yon kote yo mete m deyò e li te ranmase m nan lari a. Petèt li ranmase m nan lari a, li fè m fè sa. Ok, lè l t al Pestel la, èske w pa t gen soupsyon anndan kay la pou te konnen ki kote l ale e kisa l t al fè? Non, m pa t konn soupsyon sa yo. E chak swa lè l ap dòmi, se a mizik, bagay lwa l ap dòmi, lè l fini. Devan kabann li an, ou konn jwenn siwo atè a balèn. M te konn dòmi anndan chanm nan, kounye a la mwen dòmi pa deyò sou balkon an. E ou menm ou pa gen fanmi, kiyès ki fanmi w, èske ou pa M pa gen okenn fanmi non. Manman m menm bay mwen depi bebe blanch nan òfelina. Kote manman ti pitit sa li menm? Manman ti pitit la Pòtoprens. Kòman l rele? Farah. Ki laj ou e ki klas ke w te pral fè? M gen 16 an, m te pral fè setyèm. Kisa paran ti gason an di nou nan ka sa menm aprè krim sa? Lè ti paran ti gason an ap chache timoun nan, e la yo vini pa lajistis, yo pale avèk lajistis, kounye a lajistis fè m arete. M pa konn sa ankò. Ou di ou ba l yon kout kouto, men kout kouto sa, èske se yon ak volontè ke w fè, ou ba l kout kouto a, oubyen se timoun nan yo kenbe, oubyen yo pouse men w, pale nou, kijan sa te ye menm? Bon, se mwen, se m pa ka kache n, se mwen ki ba l kout kouto a vrèman. Aprè w fin fè aksyon sa, kòman w santi w? M santi m m pa bon ditou non. Kouto sa, kote w te soti avè l? Kouto sa, wi matant mwen te fè m pran l al avè l. Poukisa lè yo t ap chèche ti gason an, ou pa t janm avwe ou te di se ou menm ki te tiye li? An mesye yo te ban m gwo presyon poutèt dèske gen youn la, gen youn mesye a yon bagay l al ye, yon ougan l te di yo l ap fè manman m, l ap fè bon ede m pale, l ap fè manman m ka touye m. Matant mwen te di si m pale tou, o l ap mete m deyò e kote m te konn dòmi an sou do kay akoz mwen asmatik e sou do kay l ap fè m tounen. Avan w tiye timoun nan, èske yo te di w kisa yo pral fè avèk kò a? Pou ki rezon y ap fè w touye l? Yo pa di m sa non, e sèl sa sèlman y annik rele m yo pale avè m wi. Ok n ap tann. Se èske se yo menm ki mennen timoun nan ba ou oubyen se ou menm k al chèche timoun nan? Yo al tann mwen anba yo fè m pot timoun nan ale. Vè kilè sa te pase? 8 è, 8 è di maten. Ki kote w soti avèl? Nan menm kay la. Lè w ap pran timoun nan, kisa w di l ki fè l chwazi al avè l? Enben matant mwen te di konsa pou m di ann al bout lam, ann al dèyè lam. Ok, kounye a, lè w rive kote ou pral tiye ti gason sa, kòman w santi w lè w pran kouto a, ou ba l kout kouto a? Kòmandan, menm menm kriye tou wi. Jodi a ou devan, ou lan komisarya, ou lan prizon, e kisa w genyen kòm dènye mo w te ka di pa rapò ansanm avèk zak sa ke w komèt la? Mwen nan prizon, m pa konnen, e pa rapò de yo k fè m nan prizon, mwen yon timoun m ye, a laj de 16 an m ap gade devan laprès pou m ap temwanye jan yo fè m se yon timoun. Selon konsyans ou, sa w ta vle lajistis fè pou ou? M pa konnen non, si yo te ka libere m poutèt mwen avwe, men m pa konnen anyen ankò non. Kote Kettia e kote Fritz? Yo nan prizon, yo nan gadavi a. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Dakò.